Depi w tou piti, ou pa ka di m ou pa konn aktè sa. Ebyen, non pa l se Jet Li, yon aktè chinwa. Bonjou, bonswa fanatik Se Lisa Media yo, se toujou yon plezi pou n kapab antre lakay ou a chak fwa n ap pote yon nouvote pou ou. Pa bliye, yonn nan meyè fason w kapab ede travay sa avanse, se a chak fwa w fin gade videyo nou yo, ou pataje, ou like, epi ou envite fanmi w, zanmi w fè menm travay yo ansanm avè w. Se yonn nan fason pou kapab ede kominote pa nou an grandi, e yonn nan fason tou pou kapab ankouraje nou travay plis pou n kapab pote pi bèl bagay pou ou. Koze sinema. Koze sinema. Yo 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 this is Jidson Germain tchaka lakay ou wè koze sinema se pi gwo cho se li pou w gade wap mache di sa hein pra. Sa wap tann ki fè w poko branche? Ou gen dè branche papa. Koze sinema avèk Badex. Emisyon sa rive posib se gras ak Infinity Bar ki twouve l nan Avni Felix tou pre stasyon Kap Wanament lan. Pa bliye, ou menm ki gen nenpòt aktivite kiltirèl, nenpòt sa w ta anvi fè a, ou kapab pase nan espas sa pou w plase kòmand pa w lan, pou w kapab vin fete an fanmi, an zanmi, nenpòt reyinyon, nenpòt sa ke ou menm ou ta anvi fè a, ou kapab pase la nan Avni Felix, nan Infinity Bar, se yonn nan pi bèl andwa ke ou kapab respire byen, ou kapab fè tout sa w bezwen nan espas sa a. Jan ke m te anonse nan kòmansman videyo a, jodi a nou pral pale w de yon aktè chinwa ke anpil nan nou nou toujou gade sinema l depi lè nou te tou piti, ke mesye sa li menm li se Jet Li. Jet Li se kiyès li menm mesye sa li menm li ye? Jet Li vrè non li se Li Lianji, mesye sa fèt le 26 avril 1963 a Peken an Chin. Non papa mesye sa li menm se Li Qingquan epi non manman l se Zhen Fengguan. Mesye sa li menm m kapab di se yon mèt nan ar masyo, Wushu epi Tai Chi. Mesye sa li menm, li te kòmanse pran twofe nan tout ane, m kapab di dans les années 70, mesye sa li menm, se mache l t ap mache leve twofe nan tout bout peryòd sa, nan sa k rele ar masyo. Sa vle di, tout chanpyona ke li menm li te patisipe ladan l, m kapab di se twofe ke li menm li t ap mache leve. A la fen dè zane 70, m kapab di a laj de 16 an, e pi presizeman an 1979, apre ke mesye sa li menm li te fin leve youn nan pami twofe ke li menm li te genyen nan ar masyo, se la ke li menm li te deside lanse karyè li nan mond sinema a. Kote ke li menm li te tou anchene ansanm avèk premye sinema li ki se Le Temple de Shaolin. Apre plizyè aparisyon ke mesye sa li menm li te fè nan mond sinema a, li te vin sòti yon sinema kote ke gran piblik lan li menm li ta pral rekonèt Jet Li ansanm avèk fim sa ki rele Il était une fois en Chine, kote premye volè a li menm li ta pral sòti an 1991. Touswit, li ta pral anchene ansanm avèk sinema sa ki se Face of Legend, kote li menm li ta pral konfime talan pa l, ke fim sa li menm se yon adaptasyon m kapab di de Bruce Lee, kote ke sinema Bruce Lee an ki se La Fureur de Vaincre ansanm avèk Bruce Lee, ke sinema sa li menm li te fè adaptasyon pa l. Aprè sa, soti nan adaptasyon sa, Jet Li li menm li te vin di kèt fòk li konsantre l sou travay pa l, kote ke li menm li te vin deside pou l te kapab travay pwòp sinema pa l an Chin, kote ke li menm li ta pral anchene ansanm avèk fim sa ki se Meltdown, Tèrè a Hong Kong, Ajan Spesyal ou Doktè Wai. Mesye sa li menm, li te vin gen yon zye fikse sou li. Zye fikse sa, kiyès li te ye? Se te Hollywood. Hollywood, aprè ke mesye sa li menm, li te fin patisipe nan yon sinema ki se L'Arme Fatale 4, ki te sòti an 1994, ke mesye sa li menm, Jet Li, li menm li te patisipe nan sinema sa, li te jwe yon wòl ladann. Jet Li te vin gen zye fikse sa, m di nou ki se Hollywood, E kote ke an Amerik lan, yo te vin trè demande pou mesye sa nan sa k rele sinema. E se la ke li menm li ta pral jwenn chans pou l te kapab jwe yon pakèt long metraj an Amerik lan, kòm pa egzanp, nou gen Romeo doit mourir, The One, Rogue, L'Ultime Affrontement, En Sursis, Un pied dans les tombes ou ankò Le Maître d'Armes. An 2010, mesye sa te vin jwenn casting ki se blockbuster, an palan de mesye Expendable yo, kote ke yo te vin fè apèl a mesye sa pou li menm li te kapab patisipe nan inite espesyal. Aprè sa, li te vin parèt nan swit Expendable nimewo 2. An 2012, li te vin fè aparisyon pa l ankò an 2014 avèk Expendable nimewo 3. M sot pale nou de sa k rele long metraj ke yo te fè apèl a mesye sa pou l te kapab patisipe nan yo. Kite m pran yon, m ap fè yon ti bak pou m kapab eksplike nou. Lè m pale nou de long metraj, petèt anpil moun konn tande mo sa, yo gen dwa pa konnen kisa ki long metraj la nan sa k rele langaj sinema. Nan sinema gen kou metraj, gen long metraj, gen mwayen metraj. Ase souvan m konn tande anpil moun ap repete mo sa, yo konn di kou metraj. Men nan langaj sinema yo pa di kou metraj, m kapab di sa se yon lapsis ke li menm li ye. Lè yo repete mo sa ki se koumetraj. Yo pa di koumetraj, yo di koumetraj. Gen mwayen metraj epi gen lon metraj. Koumetraj lan kapab sòti de 0 segond a. Koumetraj la li menm, li kapab kòmanse apati de 0 segond pou rive nan nenpòt 15 a 20 segond yo konsa. Ou gen, la w ap gen yon koumetraj nan men w. Nou gen sa k rele mwayen metraj lan. Mwayen metraj la se yon pwojè ki kòmanse de 0 segond pou rive nan 35 a 40, 40 e minit yo konsa. Nou gen lon metraj lan. Lon metraj lan se tout sinema ke w ap gade ki kòmanse de apati de inèdtan yo pou kontinye inèdtan, dezèdtan, gen sinema ki dire nenpòt dezèdtan konbyen, konbyen minit, kòm pa egzanp lè w pral pran Titanic, Titanic dire prèske 3 zèdtan. Nou gen e pa egzanp e sinema mesye Thor yo, Infin e ou kwè se Infinity m kwè sinema sa rele. E avan dènye sinema lè w pran mesye Thor yo, avan dènye e la guerre de l'infini, sinema sa konsa m kwè l rele. Sinema sa dire anviwon 2 zèdtan afile. Sa se yon lon metraj. Sa vle di, lè m pale nou de, yo te vin fè apèl a mesye sa a an Amerik lan kote ke li ta pral patisipe nan de nombreux sinema, kote ke yo te fè apèl a mesye sa a an Amerik lan pou l te kapab patisipe nan yon pakèt lon metraj, ebyen se sa a. Yon fwa ke m panse ou fin gade sinema sa a, m panse ou p ap janm repete mo sa a ankò, ke anpil moun yo konn ap repete l, byen petèt ou menm ou ka konn repete mo sa a tou, ki se kometraj, yo pa di kometraj, yo di koumetraj. Kote ke yo di koumetraj, yo di mwayen metraj, epi yo di lon metraj. Se sa ke yo menm yo repete nan mond sinema a. Ebyen, an 1999, Jet Li li menm li te vin marye ansanm avèk yon aktris chinwaz ki se Nina Li Shi, kote ke mesye sa li menm li te vin marye ansanm avèk e dam sa. E Jet Li li menm li genyen 3 pitit, 3 pitit fi. Youn rele Taimi Li, lòt lan rele Jane Li, epi lòt la rele Jada Li. Pa bliye m te di nou, papa Jet Li li menm, li te rele Li King Kwan, mesye sa li menm li te mouri an 1965, 2 zan aprè nesans Jet Li. Pa bliye m di nou Jet Li fèt le 26 avril 1963, e papa l li menm li te mouri an 1965. Malerezman, manman li menm li te vin tonbe mouri an 2002. Nou gen pitit fi l lan ki se Jane. Jane te fèt an 2000, epi Jada li menm, li fèt an 2003. Sa vle di la, aktyèlman la, gen youn ki ap kouri sou 24 an, lòt lan li menm, l ap kouri sou 21 an. An 2013, aktè a li menm li te vin revele ke li menm li te fè yon maladi ke yo rele ipètiwoyidi, ke li menm li te fè maladi sa a depi an 2010. Sa vle di an 2013, li te vin revele ke depi an 2010, li a atake pa maladi sa a li menm ki te vin anpeche ke li menm li pouswiv karyè pa l lan, karyè sinematografi pa l lan kòmsadwa jan ke li menm pou l ta va kontinye travay pou sinefil yo. Sa vle di akoz de maladi sa, sa te vin anpeche ke aktè a li menm li travay nòmal. E se an 2020 ke fanatik yo yo menm yo ta pral retwouve aktè a nan yon sinema ke yo rele Moulin ki te sòti an 2020, ke aktè a li menm li te jwe. Malerezman aktè a li menm li t ap tonbe leve, m kapab di, ansanm avèk maladi sa. Gen maladi nou menm nou konnen depi w fè, gen de travay ke ou menm ou p ap ka fè ankò, gen de fòs, gen de soukous ke ou menm ou p ap ka pran ankò, sitou e sa ke mwen menm m ap di la, gen anpil moun ki konnen l, tankou pa rapò ansanm avèk moun ki fè tansyon yo, bon tansyon, m kapab di sa se yonn nan pi gwo maladi pou mwen menm m te kapab di ki egziste, gen sik, e sòt de maladi sa yo yo menm, se maladi ki trè frajil, ki trè danjre, ke on moun ou kapab atenn. Ebyen, e maladi sa li menm, li te vin anpeche ke aktè a li menm, li te travay kòmsadwa, byen ke aktè a li menm li te kòmanse antre nan laj tou, e malerezman, le 5 jiyè 2023, aktè a li menm, li ta pral desede a laj de 60 an. Ke mesye sa li menm, li te gentan kite yon pakèt travay dèyè pou sinefil pa l yo li menm ke Jet Li, jan ke m te di nou nan kòmansman an, vrè non mesye sa ki se Li Lianji. Li fèt le 26 avril 1963 e li mouri le 5 jiyè 2023 a laj de 60 an. Mesaj pa m pou ou menm k ap gade show sa, pa panse e ou, m kapab di ou an Ayiti, nenpòt kote ou te kapab ye a, pa panse ou twò lwen e ke moun p ap gen zye fikse sou ou. Tou depan de sa ke ou menm w ap fè a, depi ou menm ou pran lakè, m panse ke limyè ap rive sou ou. Sa vle di, sa ki enpòtan pou ou menm depi jodi a la, si w potko fè l, se tou pwofite fè sa. Pa di ou twò granmoun pou w aprann. E m panse ke gen anpil moun, pa egzanp, mwen menm m kwaze ansanm avèk anpil pèsonaj ki nan laj ki trè avanse, ki ale sou ban, ki al aprann metye pwofesyonèl. Ou menm, pa di ou menm ou twò gran oubyen sa p ap itil ou an Ayiti. Tou pwofite, aprann yon metye pwofesyonèl, ou pa konnen kote ou menm w ap tonbe, e sa li menm li kapab ede w avanse pi devan. Men sèl sa mwen menm m kapab di nou, pa aprann okenn metye pwofesyonèl pou foli, paske w wè entèl ap fè sa, ou menm ou anvi antre ladann tou pou w kapab aprann li, pa fè l konsa. Jis aprann sa ke ou menm ou renmen, ki ap kapab itil ou pi devan oubyen pou tout rès vi pa w ou menm. Pa bliye, Emisyon sa a, nou fè l se pou ou ke nou fè l. A chak fwa w fin gade videyo yo, ou pataje yo, ou like, ou envite fanmi w, zanmi w fè menm travay la tou, se yonn nan fason ke ou menm ou ede nou nan yon fason ke menm ou menm ou pa t estime. Sa vle di, depi jodi a, apre w fin gade videyo sa a, pa bliye, e sa li menm l ap vrèman enpòtan. Anba videyo a, apre w fin fè tout travay sa yo ke m di w lan, ou fin pataje l, ou fin envite zanmi w, fanmi w gade videyo sa a, sa ki enpòtan, nan kòmantè pa w lan, apre w fin bay enpresyon pa w, pa bliye kite nan kòmantè a, ki aktè ke ou menm ou ta anvi ke nou menm nou pale de li pou ou nan show sa a. Keseswa aktè ou aktris etranje oubyen ayisyen, whatever a aktè oubyen aktris lan, ou mèt kite l anba nan kòmantè a, nou menm n ap vini ansanm avèk emisyon sa trè spesyal pou ou. Pa bliye pwodiksyon an li pa lòt ke Selisa. Ou menm ki gen nenpòt aktivite kiltirèl w ap fè, videyo klip, maryaj, kominyon, gradyasyon, nenpòt aktivite, nenpòt videyo w ta anvi fè a, pa bliye pwodiksyon an li menm li pa lòt ke Selisa. Ou kapab rele nan 41 49 80 03 pou kapab fè kontak ansanm avèk ekip lan. E nenpòt kote ou wè Celisa, ou pa bezwen mande se menm ekip lan. Keseswa Celisa Production, keseswa Celisa Media, se toujou menm ekip lan ki ap administre l. Se te yon plezi pou m te kapab pataje bèl videyo sa ansanm avèk ou. Randevou a se pou yon lòt emisyon parèy. Mèsi, a la pwochèn. Koze sinema. Koze sinema. Yo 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 this is Jidson Germain tchaka lakay ou wè koze sinema se pi gwo cho se li pou w gade wap mache di sa hein pra. Sa wap tann ki fè w poko branche? Ou byen debranche papa. Koze sinema avèk Badex. De nos jours, tout moun sou pran plezi. Granmoun, jèn tankou timoun, tout nèt sou pran plezi. Men, jwenn yon bon kote pou kapab pran plezi a an sekirite, sa pa fasil. Enben zanmi m, m ap konfye w Infinity Bar ki twouve l nan Avni Félix, tou prè stasyon Okap la. La, ou menm ki anvi fè yon ti sòti a de ansanm avèk mennaj lan, ou menm ki gen yon gradyasyon, ou menm ki gen nenpòt resepsyon w anvi fè, ou kapab pase la a. Ebyen nan espas sa a, se la ou kapab pran plezi w an tout sekirite. La a w ap jwenn yon ekip bèl medam ki la pou kapab sèvi w. Ebyen pdg a pa lòt ke Junior Robert ansanm avèk Judson Robert di Dallas 90. Ebyen nimewo ou kapab kontakte Infinity Bar a pa lòt ke 37 12 24 62, 32 99 37 53. Pa bliye adrès la, Avni Félix, tou pre stasyon Okap la ansanm avèk Infinity Bar.